Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a m kontan antre lakay nou avèk yon ti resèt ki trè kout, ki easy, nou ka prepare a nenpòt lè, a nenpòt moman. Mèsi dèske nou kòmanse, nou kontinye ap gade chanèl la malgre m pa poste, nou toujou ap gade l, mwen kontan e sa k fè m ap fè tout mwayen posib pou m fè yon ti videyo pou nou, ok. Jodi a kisa nou pral prepare? Nou pral prepare peti mouchwa dore. Peti mouchwa dore a, men a kisa w fè? Ou fè l avèk pen sa yo, pen tranche. Si w vle ou retire sa yo. Si w pa vle, ou fè l avèk li. Mwen menm m pap fè, m pap retire l, m ap fè l avè l. M pi renmen lè m fè peti mouchwa dore avèk pen an konsa, san m pa retire sou kote yo, ok. Sa w ap bezwen. Nòmalman, gen moun ki fè resèt la avèk touna. Mwen m pa renmen touna. Ou wè jan m fè sa, m fè chicken nan, si w pa byen gade, w ap wè l sanble avèk yon touna. M byen rache chicken nan. Sa m pral fè a chicken nan, m pral fè yon fas avè l. Sa w ap bezwen pou fè l, w ap bezwen touna ou chicken ou mori, nenpòt vyann ou renmen. Oubyen vyann mouli. Mwen menm mwen chwazi chicken, mwen fè l a chicken. Ok? W ap bezwen 2 moul sa yo konsa. Epi, w ap bezwen bè. Wè li? Pou moun ki te mande m, lè w ap fè kokiyòl la, si w pa ka use nenpòt bè a, men bè mwen use la, ok? Sa se bè sa mwen use pou m fè kokiyòl la, ni pou m fè gato tou, ok? Kounya, sa se pou fas la, m mete l la. Sa se fas la, sa se pou fas la, m pral fè avèk chicken nan, m pral fè chicken nan kankou lè w ap fè chiktay. Paske m gen videyo chiktay la sou telefòn mwen an, ok? Kounya pen an, mwen mete fou a chofe la sou 250, epi kounya mwen pral grese moul yo, talè nou pral wè kòman n ap fè preparasyon an, n ap tounen. Kounya nou pral pase avèk nou pral mete pen an. Nou pral mete pen an nan fou a pou 15 minit. Sa m ap fè, m ap pase yon ti bè nan moul la pou pen an pa rete nan ladan l, ok? Si w vle. Si w pa vle, ou gen dwa, si w gen espre, ou ka espre li, ok? Ok, kankou mwen menm, m ap moutre nou m gen espre. M retire glove la. M gen spray, si w vle, ou ka use spray a ou spray l, wè. Wè. Ok, so, ou pa bezwen pase bè. Kounya la, mwen retire glove la, ou konnen men m tou lave. Kounya nou pral fè fon an. Pa man kenbe pen an nan mitan non. Ou konnen se peti mouchwa dore n ap fè, men ni. Ou mete pen an konsa, mwen menm kisa m pral fè? M pral pase yon ti bè nan pen an. Pou bagay la vrèman soti byen gou, ok? So, men ni, m ap montre nou, m pase yon ti pen. M pase yon ti bè nan pen m nan. Ok? M ap mete yon premye pou nou ka wè l, men ni, wè? Kòman m fè de pwent mouchwa a parèt, ok? So, men ni. Men ni. Pase fon an ou pral bezwen pou mete chiktay la, ok? Sa se li menm, ok? N ap pati pou yon dezyèm, m kwè w ap gade videyo a. Ok? Sa se dezyèm nan. Wè jan m fè l? Paske make sure nou kite fon an. Ok, m ap met yon ti bè ankò. N ap pati pou yon twazyèm. Ok, sa se yon twazyèm. Men yo. Nou pati pou yon katriyèm la. Sa se yon ti bè. Ok. Fou a gentan bon. Mete l sou 250. Ok. Apre sa, m ap fè jiskaske m rive sou 6 la. pase sizyèm nan. Si w vle pase bè a, wi. Si w pa vle, ou ka mete l, wè. M kenbe l konsa. M foure l nan sa, nan fon an. Men ni. Ok. Nou wè l? Ok. Sa se peti mouchwa dore a. Kounye a, wè jan m mete l, m pral mete l anba fou a. Omwen de 15 minit konsa. Ok. M ap tounen. Ok, kounye a mwen mete l anba fou a pou 15 minit. Ok, nan recho a. Pou 15 minit, n ap tounen. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral fè fas la pou nou mete nan chicken nan. Pou nou mete nan peti mouchwa dore m nan. Kounye a la, m ap fè l avèk bè. M p ap mete lwil ladan l. M ap fè l a menm bè m te grese moul la. Ok, kounye a bè a fin fonn. M ap mete sòs tomat sa, ki se ragu. M ap mete ti poud magi sa. Kounye a, n ap mete chicken nan. Sa e chicken nan m kraze l. Menm jan lè e te tuna, m kraze chicken nan byen kraze, m mete l pou m fè ragu m nan, e pou m fè peti mouchwa dore m nan, ok. M pa met lwil ladan l, pou lwil la ka pa ale nan pen an, pou l pa fè pen an mou. Pen an pa dwe mou, ok. Pen an dwe sèk, menm jan avèk yon pen sèk. Ok. Kounye a, kisa n ap fè? Sa e piman dous mwen m te genyen, m mete l. Kounye a, n ap met yon ti gou ladan l. N ap met yon ti poud magi. N ap met yon ti sòs piman ladan l. Fò l gen bon ti gou. Ok. Kounye a la, n ap kouvri l pou tout sa nou mete a antre ladan l, epi n ap tounen, n ap goute, epi n ap mete zonyon an a la dènye. Ok, n ap tounen. Ok, mes amours, men fas la, li fini, nou wè. Li pa gen lwil, gade anba l pou nou wè. Li pa boule. Li vrèman gou. Kounye a sa nou pral fè, n ap mete zonyon an. Sa e zonyon an nou mete an dènye. Lè m ap fè videyo ki gen zonyon, e an dènye nou toujou wè m mete. Pou zonyon an pa twò kwit ladan l, nan fas la. Menm lè e fas li ye, m pa vle zonyon an twò kwit, ok. E pa tout fas w ap fè, lè w ap fè fas pou fè makawoni, zonyon an ka byen kwit ladan l. Men depi e fas pou mete nan yon bagay pou manje konsa, ou pa kite zonyon an twò kwit pou ka pran gou a ladan l, ok. So, men fas la, m pa met pat tomat non, e ragou sòs mwen mete, ok. N ap retounen talè pou kounye a pen an anba fou a, l ap prepare, m te mete l pou 15 minit, kounye a nou pral tounen pou preparasyon an fas la fini, ok. Ok, mes amours, nou konnen men m toujou pwòp, li lave, m ap pran yo a men m. Men yo pa kite pen yo pou yo twò sèk, ok. Men ni. Ok. Kounye a, kisa m pral fè? M pral plen yo. Yon ti bagay ki trè easy epi l gou tou, wi. Kounye a, n ap plen yo. Men ni. Mete nan dezyèm. Ok. Mete nan twazyèm pou nou ka wè. Ok. Mete nan katriyèm. Sa se yon katriyèm. Kounye a m pral mete nan senkyèm nan. Ok. Kounye a m pral mete nan sizyèm nan. Ok. Men ni mes amours, men videyo a, men ni, men kòman yo soti. Wè men 4 prent mouchwa yo, men 4 prent yo, men 4, men lòt, wè prent yo, men ni 4 prent mouchwa yo, wè, men yo, 4 prent yo, nou wè, men ni. Sa se konsa l soti, men ni. Si w vle la, w ap prezante l. Kòm mwen m pa gen tomat la, m pa gen leti, ou ka mete yon ti leti, ou ka mete yon ti kreson bò kote l, ou ka mete tomat pou fè l bèl, ok. N ap tounen talè. Ok mes amours, men peti mouchwa dore m nan. Ou ka dekore l avèk tomat, leti, kreson. Mwen m pa genyen la. Mwen oblije fè l konsa. Wè jan m fè ti fas la? Ti fas la byen, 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 byen gou. Ou ka fè l, ou chita la, ou prepare sa pou nou chita an fanmi, nou manje. Li vrèman gou, ok? Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou gade chanèl mwen an, pou nou pataje videyo, pou nou kòmante, like. Epi mwen kontan, m ap toujou fè videyo pou nou. M ap fè videyo trè kout, trè easy. Nou wè lè m ap fè videyo, mwen menm mwen montre nou ni jis kote m ap, kote m kòmanse l la, mwen moutre nou ni jiska lafen. Ok? So, sèlman m pa t moutre nou sèl chicken nan, m pa t met chicken nan bouyi devan nou. M bliye pou m di nou chicken mwen fè, mwen fè chiktay la oubyen fas la, se avèk breast chicken nan m fè, tete poul la, ok? Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou gade videyo a, pataje, kòmante, like. M ap tounen pou yon lòt videyo. Bye bye!.